Nan lokalite Fèmat, nou jwenn Fò Jak ak Aleksann. Se yon patrimwàn touristik ke vizitè ayisyen kou etranje vizite. Moniman istorik sa a fè fyète pèp ayisyen. Lokalite sa a, kote anviwon 200 000 moun ap viv, ap fè fas pou kounye a ak yon envazyon foumi. Sa fè 4 mwa depi foumi yo fè aparisyon nan zòn nan. Yo anvayi tout kote, chimen kou andedan kay. Sitiyasyon sa a rann lavi abitan kominote a difisil. M vin la depi a 6 è di maten. Se jiskan m ale a 4 è a, m pa bale foumi ankò. Paske toutan m avèk yon bale, m ap pouse. Toutan m ak yon bale la, m ap pouse. M pouse menm 20 fwa la pou jounen an. Dam sa a ki se manman 3 pitit ap viv menm kalamite a tou. Fomi antre lakay li, yo tout arebò pòt kay la, nan salon, kou chanm a kouche. Manmzèl pa ka met manje sou tab li, alevwa pou l ta met ti bebe l chita atè. Li eseye tout mwayen pou aneyanti yo, men san rezilta. Kounye a y ap plede mòde nou anpil, y ap mòde pitit mwen, yo pa vle m dòmi nan kabann pa respè. Y ap plede mòde nou, y ap moute nan manje nou, yo ap gate tout bagay nou nèt. Otorite nan zòn nan, konsyan de pwoblèm la, deside alète espesyalis nan ministè agrikilti pou rezoud pwoblèm nan. M te di w ke nou antame yon demach avèk ministè agrikilti. Aktyèlman la, nou fèk sòti nan reyinyon avèk ministè agrikilti. Yo prezante nou de pwodui, men kòm se yon referans, aprè sa, yo pral travay sou sa pou nou, pou yo abouti avèk yon solisyon. Ras foumi anvayisè sa yo soti ann Azi ak ann Afrik. Yo obsève yo tou nan zòn nò peyi Dayiti. Yo gen koulè brinat, yo mens, tèt ak pat yo long. Fomi sa peple anpil, yon sèl nich fomi gen yon bann ak yon pakèt anndan l. Fas ak katastwòf sa, ekspè yo òganize seyans sansiblizasyon ak edikasyon pou popilasyon nan bouk la, pou enfòme l sou rezon ki lakòz eklatman foumi yo ak kijan pou konbat yo. Pètibasyon anviwònmantal la kapab favorize devlòpman ni. Answit, gen fenomèn ou tande y ap pale kounye a ki rele rechofman klimatik. Sa kapab enfliyanse anpil sou nenpòt kèl ti bèt. Ki kapab, tanperati a ogmante. Lè tanperati a ogmante, li favorize plis ze ti bèt la eklate. Paske tout ze pou l eklate, fò l chofe. Mwayen efikas pou kontwole foumi yo, se fè netwayaj ak ijyèn nan kay yo. Apa de sa, ministè a konseye popilasyon itilize yon pèlen espesyal. Pou itilize l, abitan ap mete yon pwodui chimik nan yon rezèvwa ki fèt pou sa. Lè fomi ouvriyèz la fin bwè siwo pwazonnen an, avan l mouri, li pral kontamine lòt bèt nan nich lan. Nou priyorize yon pwodui, se yon pwodui ki vini sou fòm de, an franse yo di apa, sa vle di yon pwodui k ap atire fomi an, k ap vin manje l. Kòmsi ou mete yon pwazon pou yon rat, li atire li, rat la pran l. Nan fè lapwòptay, mete pèlen ak pasyans, popilasyon nan lokalite Fò Jak ak sa k nan lòt vil peyi Dayiti ki atake pa envazyon foumi kapab rive detwi ras foumi anvayisè sa a.